komisarya, se pou ki rezon? Bon, kòm nou di depi yè, nou deklare koukouwouj dèyè direktè ponp yo anndan vil la. Paske n ap remake ke se sèl ponp nasyonal yo k ap bay gaz. Alòske, selon rapò ke nou genyen di ministè komès, genyen ponp gwo yo ki resevwa gaz, gen ponp kapital yo ki resevwa gaz, epi gen yon pakèt nèg ki pa nan gaz, ki pa de komèsan k ap vann gaz, e jodi a k ap rantre trelè gaz, k ap vann gaz. Donk se le ka de Samuel Edma, ke nou sot sezi yon kamyon gaz du kote de Simon, nan espas, kòman se rele ankò? Nan espas Paul Marie a. La te gen 2 trelè gaz, men se youn nou jwenn. Donk nou te vini avèk Samuel epi Mak. Donk nou te sezi yon trelè ankò ki te gen 8000 galon gaz, gazolin. Donk gaz sa yo la, yo nan komisarya a. E genyen yon moun ki arete yè, se Toussaint Mirville. Donk mesye sa yo, se trafike y ap trafike gaz sèlman. Gen anpil ponp Okay, yo pa vide gaz la nan ponp yo, yo vann yo ba Mirville epi Mirville fè mache nwa avè l. Donk se sa sèlman yo fè. E gen lòt moun ankò ki gen gaz. Nou sonje ke tout manda nou te mete dèyè ansanm de moun k ap vann gaz, direktè, pwopriyetè ponp, nèg ki pa gen ponp k ap vann gaz Okay. E m panse ke jodi a m ap mande, èske moun Okay gen konsyans? Èske moun ki gen kòb nan Okay, èske komèsan yo, e yon pati ladan yo, byen si, èske yo gen konsyans? Paske se yo menm menm k ap fè mache nwa. Paske m sot rankontre youn la ki di m konsa ke yon nèg ki nan gaz, ki fèk di ke lajan yo fè nan yon jou nan gaz la, yo mèt fè 5 ap travay yo pa fè l. Donk tèlman ke nèg yo ap tòpiye popilasyon an nan zafè gaz. Donk m ap mande yo pou yo pran konsyans, paske jodi a la nou lage koukouwouy dèyè yo, e kèlkeswa moun ki wè nèg yo ap debake gaz, kèlkeswa moun li ye a, donk mete lapolis rele nou, paske nou menm n ap oblije arete yo. Jodi a, nou sezi kamyon Samuel la avèk 8000 galon gaz. Nou pa arete l, men pwochèn fwa nou pran Samuel ankò avèk gaz, n ap mete l dèyè, menm kote a. Donk pinga? Nou te toujou di sa, nou di lè yon nèg atravè brigad la, si ke nou kenbe w nan gaz la, premye fwa, n ap pran gaz la, n ap vann li nan pri ponp lan. Men si w kite n kenbe w ankò dezyèm fwa, lè sa a, n ap pran gaz la, e lè sa a, n ap mete w nan prizon. Gaz sa yo ke nou pran pou Samuel la, se kisa, se ki kote nou Donk, nou mande Samuel pou l aranje l avèk yon ponp Okay pou l vide gaz la e pou l vann li nan pri ponp lan. E se pou l vann li nan pri ponp lan, e se sa k ap deside sou gaz la. E tout lòt gaz ki sezi la, ki nan komisarya a, y ap vide yo nan yon ponp e y ap vann li nan pri ponp lan pou popilasyon an jwenn gaz pou timoun yo ka al lekòl. Ou ta vle di nou l ap achte gaz la, l pa menm gen ponp? M pa konnen non, bon, si l gen ponp, paske gen anpil nèg ki pa vide gaz nan ponp. M pa konn si l gen ponp ak si l pa gen ponp. E ki delè ke nou ba yo pou yo vide l nan ponp? Bon, m panse ke gaz la pa ka ret la, nan bò lari an. Paske gen jodi a jiska demen pou l vide gaz la. Men si l pa vide l, donk nou menm n ap aranje n ke dè enstitisyon bezwen gaz, nou rele yo vin achte gaz la epi yo mèt li kòb la. Kòman nou ka viv nan sitiyasyon sa a? M pa konprann mesye yo. Kote? Wi.